Jean Pierre Ralph Evens, yo rele misye Rafo, li se yon jèn jwè k ap jwe nan JAF e li se youn nan nomine nan gala Sud-Est Superstar pou meyè jèn jwè. Jodi a ou vin asiste JAF Exafoot. Ki ekip ou vin sipòte? Bon, mwen menm e foutbòl m vin gade, bèl foutbòl m vin gade. Exafoot bat li bon mwen, Lavano bat li bon mwen, m pa fanatik, paske m jwe yè. Ki jwè Exafoot ou konnen jodi a? Ah, m konnen yon pakèt. M konn Casillas, m konn Casillas, m konn Monima. Tout e frè m, m konn pi fò. Bon bagay, w ap chwazi jodi a yon penalti oubyen yon katon wouj? Bon, m pa nan katon wouj la paske m p ap preche vyolans, yo mèt ban m yon penalti. Pou kiyès? Pou whatever ekip la. Whatever ekip, mèsi. Yè, Rafo te youn nan bitè pou JAF. Kòman w te viv eksperyans sa? Ah, m pa viv li ankenn jan paske travay n ap travay pou sa k ap fèt yo la. Bon bagay, mèsi. Se yon plezi. Respè.